Woy! Men radòt! Si w bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo, ebyen ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube. Wi, sou YouTube. Radòtè. Twoup la rele Dekabès Bèw. Epi sit la bay li. An sit la se www.creolemagazine plen kòm. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò, Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi pa neglije al gade nou tande. Ala radòt dèdòt radòtè. Hey, madan Nabòt, m pral Pòtoprens tande, bay la sou kont ou. Papa Malpougra. Ap pran ponya. Anpami. Kon e talè non, ou pa kab di anpami konsa tann. Anpami va ponyade. Konbyen kòb ponya w ap pran? 60 000 dola wi. 60 000 dola. Anpami va ponyade une jeune fille. Wè, 60, kisa w fè menm? Talè, tann, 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 tann devosyon. Anpami va ponyade une jeune fille de, ki laj ou? 17 ans. 17 ans, va ponyade une jeune fille de 18 ans, 17 ans dis-je, et de 17 ans, je ne sais pas si le poignard va la crever ou bien c'est une femme. Te tuer. Va, ok, si le poignard va, Bon, poukisa e fransè sa mete? Poukisa w pa t bay kreyòl la pito? Va se tuer. Ok. Wi. Pale avè l. Ou di wi, kisa w posede menm? Kisa w, kòmsi kisa w fè kòm biznis? M se yon etidyan, m ap etidye. Egal la, nan etidye ou pral remèt kòb la? Non, paran m lòt bò l ap voye lajan ban mwen. Ok. Kounye a m bezwen peye inivèsite a. M fin pran ponya, bon m gen dwa fin pran lajan la, jodi a yo voye lajan ban mwen ankò. Ah, ok. Men si n pa peye l dwe nan mouda nou tou. Ok, e pa se yon kòb ki konsa konsa. Al nan, al nan. Ale non, ou mèt ale, ou mèt ale wi. Kòman rele? Ou mèt tann mwen nan lakou a la. Ase n ap fin fè enskripsyon anvan pou n wè konbyen de moun. E yo bay kòmsi pou n ka kontwole yo. Ey, men Malpougra, si m konnen se konsa mwen m ta, ou konn kijan pou m ta al pran pwen an kay dyab la? Chak moun m ba yo pran moun yo. Chak moun kòmsi ki vini pran moun yo. M te pale w, m te di w nou pa nan, nou pa nan sakrifis. Nou pa fè sakrifis. Mezanmi woy! E se, ey, bon, poukisa w mete fransè avra, avra, anpami avra? Ah wi, mwen. Kijan, kòman nou ye la? Anfòm. Bonswa, wi. Nan anfòm wi la. Ou konnen se, se. Non, e pa gen, se moun k ap fè anons lan pou. Anons kisa? Se leson m gen la wi, m pa. Non. Ah, e ou menm ki t ap fè bagay la pase a? Anons lan pou piblisite e pè Malpougra pou koperativ la. Ah! Gade, gade, men m panse wa m vire pawòl la. Se mesye sa yo m te twouve nan chemen epi m t ap eksplike yo fè kounya m mennen yo vin la. Ok, ok. Non pa m se Malpougra bon lafwa. Anpami lòt level. Wi, mwen anpami lòt level. Mwen genyen koperatif, anpami gen bay ponya, li bay eskont. M bay eskont, m bay ponya ankò. Ok, ok. Enben e kòb nou vin prete la, on sa m bezwen pou n ka fè. Yo pou n ka achte chenn, ou konprann, tenis, ou konprann, bèl rad, on sa m bezwen lan. An nou mèt bat mouda nou ay may lajan pou gaspiye. May lajan pou al gaspiye. Non, e pa lajan kòmsi pou n gaspiye, ou konprann, n ap fè biznis tou, on sa m bezwen lan. Ah, pou n fè biznis? Ah, kounya n ap pale. A vle di nou kòmsi n pral achte tenis. An gwo, chenn an gwo. Ok, ok, ok. Adje, Bondye, gade ti bredjenn nou yo non mesye. Kounya nou wè lavi a pa bon pou nou, e ti sourit pa bay. Kounya nou rantre nan biznis. Wi, alèz, pè, alèz. Ok, ok. M panse kòb nou te vin dè pou n al boule l, nou di ann boule l! Ann boule sa! Kote yo gon kòb kounya la y ap boule l. Bagay nou pral fè biznis pou n fonksyone, n fè plis epi pou n ka vin peye sa n te bay. E pa sa non, misye di l pral fè biznis te tenis, e ou menm ki biznis ou pral fè? Non, nou, mwen menm se achte m achte lòt bò a, e di m achte machin, ou konprann, m vin vann ann Ayiti. Oh! Fyè o moun k ap achte machin vin dèyè lajan. E gad la ou menm w ap tou rete tchoul, ou pa bezwen avè yo ye. Non, m bezwen tou, bon m nan biznis tou. Epi w rete avè djòl ou pa di anyen. Misye ap pale, mwen te mennen yo vin la. Ban m tann fin pale pou m pale mwen menm. Anman ok, ou menm e ou menw. Mwen m se biznis m fè, e biznis kleren m fè, m vin dèyè kò m gen de twa doum kleren pou m al ponpe gaz la, ou konprann, pou m lage gaz la nan lari a, epi pou m fè aprè pou m pote kòb la remèt. Ok, ok. Sa w pa menm bezwen nan bagay. Sa e mwen k ap jere w. Misye ap jere sa. Ah, m ap fout ou eskont nan mouda w, tande. E gad la, sa n ap pran? Èske se koperatif la oubyen eskont lan? Mwen, nou mèt ban m nenpòt, wi. M ap ba w koperatif la. Ou apre sa ou menm, wa jere tèt ou menm. Bay kat idantite non. Ou mèt fè, ou pa ka chire kontan. Fè bagay yon sèl kote talè konsa la. Ki jan w rele? Votre nom? Dema Fidem. Dema Fidem. Dema Fidem. Dema Fidem. Ekri sa an kreyòl, pa malpougra. De ma freedom. Prete. Prete. Konbyen kòb? 100 milyon. Hein? 100 milyon. 100 milyon. A kwè, non? A jwenn, a jwenn, oh. 100 milyon. Pè Malbougra pran de pa kwè. 100 milyon. 100 milyon e pou une ferme de 6 mois. Une ferme de 6 mois. Laj ou. Wè, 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 Laj ou. Ala tout bagay sa. Wi. 20 an. 20 an. 20 an, 100 milyon dola. Ok. Mwen mèt al tann mwen nan lakou a. Fè rapid. Ok. Wi, ou menm. Pa gen pwoblèm. Konbyen kòb w ap pran? Mwen ban mwen 70 milyon. 70 milyon dola. Kòman w rele, mesye? Bagay Nèf. Bagay Nèf. Bagay Nèf. Bagay Nèf prete 70 milyon dola pou al gaspiye nan banbòch. Nou di w li deja. E biznis ki pral regle, biznis. Ki laj ou? Biznis. Mwen, m gen 18 an. 18 an. Jèn ti bway. 3 an bago a pa ladan l. 18 an, egal la kòb Neyma pa fè w pa fè w pè. Ou mèt bat bounda w al chita nan lakou a, talè m ap vin pale avè m ap fè distribisyon yo. E ou menm gason m? Zegaz. Zegaz. Ah ah! Sa vle di ou tèlman ou tou pote non biznis ou? Zegaz. Ou mèt ba li, ou mèt ba l, ba l. Kòman w ap pran? 100 milyon. 100 milyon. 100 milyon! Hey! Pour une durée de 2 mwa. 2 mwa? Wi, 2 mwa m ap, 2 mwa m ap bay li. 2 mwa. Ah, ou pral fè, ou pral rich sou tèt mwen. 2 mwa. 2 mwa. Enben, pa gen pwoblèm, m pral pale avè nou talè la, m pral fè distribisyon an. Aranje moun yo, di moun yo aranje yo, n ap vin fè distribisyon. Mesye! Papa Malpougra! N al chache vre! Nou twouve e vin jwenn! A men Bondye di w frape wi. La ouvè men pa frape nenpòt kote. Enben pè Malpougra gade kontwole lajan w nan non. Anben ou pa mi debouche non pou w kòmanse sèvi moun pa w yo. Oh ou pa ka debouche bon ou menm ou gen 60 mil ou gen 100 mil ou ka debouche yo tou. E pou moun pa m yo mande plis kòb. Eyy! Mesye gade Malpougra k pral konte milyon! Eyy! Ala radòt! Ala Lionel Messi panse li te ka konte milyon. Ki bò sa? Ti radòtè yo rele Neymar. Sa ki ki touche e yo gen pi plis kòb. Ronaldo. Ala radòt! E nonm ki pral pati a li. Gade sak lajan w! Ya wè ameriken an e la li ye. Bon la e good li ye. Ah, e pa ameriken pa m nan ye tou. Ou se chante lè n t ap antre, lè n t ap premye antre. Ah, wè ti toutou nan ka poko. Moun yo ap tann nou tou wi. Talè, talè. Talè. Ay dènye chante nou, ay nou pap chante l ankò. Apre sa mwen m apre sa, m ap konvèti wi. Bon, bon, a vle di, mwen menm, pou m ta rich kòmsi pou m rete nan bagay dyab la toujou. Non, nou bay Bondye ti rès la. Wi, nou bay Bondye ti rès la. Men Jezi gade piyay li ye. Hen, poukisa? Fè tout tenten nou nèt apre sa ba l ti rès. Enben, men konsa, Jezi tou prè de li te mèt di ou fè, ou te mèt te peche 77 fwa 7 fwa. Ou rele l kounya la l ap padone w. Bondye sa vre se yon reparatè wi. Adye, gade malpougra pral konte milyon. Kote fò la non m ka gad pa m nan an. Zonbi kriye! Zonbi rele! E pa konnen mwen pa konnen sa yo di anwo mwen. E pa konnen mwen pa konnen o. Rele wayayay o. Zonbi ki manje manje sèvi radote pa son radòt o. Wò. Pip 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 pip. Bon, fout bounda w atè kòm sa. Radòt. Pip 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 pip. Chita mwen. Non ti mizik. Men kote, kote, kote solo sa te soti nan dyòl ou? Tande pèp la, tande. Eh, tale pèp la! Fòk yo pasyante tou wi. Hein? Men pou m santi m ta fon ti foto a lajan yo. Foto. Anba mi! Wi! Yo mwen ala! Li pa ni Ameriken. Enben depi w wè sa li se ewo. Anba mi! Sa w di m konsa menm bò kote w la wi. Li pa ewo. Enben depi w wè sa, li se, li se goud. Anba mi! Ah, men pou gra. Menm goud li pa ye. Enben si li pa goud li se pèso. Anba mi! Ah, w ap fè m nève wi. Anba mi! Enben si li pa pèso konnen li se dola. An. Anba mi! Sa gen la? Fèy bannann! Wouyy! Ki kaka w ap di? Epa e pay bannann? Je te l'avais dit déjà. Wi, men m ap pale franse. Gade de tenten! Mwen menm, wè. E sa k kòb la? Anmèd, e pou sa k kòb la? E, m pa nan kaka vre non. Depi sou sak sa m te gentan wè pa w la pa bon. Ou pa lè m di w nan pa w la, m di w se sak pa m nan. W ap vin di, kòman, e sak, e sak. Manman Loulèt, sak sa, e pou m avè w li ye. Kòman pou, e fout! Kòman pou m avè w li ye a? Bon pawòl yo te di m di sou sa m pa t di l. A bon mwen menm bon, ou te di w pawòl mwen menm m pa t la menm. An tchè kò w! Sa m pral di pèp la? Nan moun dò a pèp la. An pa mi demi mwen, demi mwen nan pa w la, demi pou ou. Kòman demi pou mwen, demi pou ou? An fout ou pou kisa w pran m la? Talè wi! Kite mwatye mwen an pa. Mesye! Gade la sa m twouve m mesye oo. An pa mi! Kite mwatye mwen nan pa w la wi, pou m ka sèvi moun yo. Amèn! Pa gen anyen. Pa gen anyen pa. Adye, a pa de pou moun pral gran nèg ou kriye, on kriye de jwa. Ou pran kalòt nan figi w. Way, way, mami! Way! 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 Nou panse nou te pral byen pase? Enben men mwen! Mezanmi se konsa istwa a fini. Malpougra ak Anpami pèdi ni sak ni krab. Ni moun ki te vin pran ponya, ni sa k te vin nan koperativ, te oblije jete yo pou dyab la pa t manje yo. Pastè Yvenson li menm bò kote pa l jete l Ozetazini. Malpougra avèk Anpami apre dram nan te oblije al retounen al viv nan ti kanton kote yo t ap viv la. Paske yo pa t gen lechwa. Tout sa se pou n di w, dyab pa janm bay lajan l san enterè. Se sèl Bondye lè l ba w yon bagay, li pa bezwen enterè. Remèt Jezi lavi w.